Sa k pral fè la Sabine? Sa w genyen? Sa k pase w Sabine? M wè w ap kale je w nan je mwen, m ap dòmi, m wè w pran souf w ap kole w ap kale je w nan je m. Sa k pase w la? Ou konnen m t ap dòmi? Pale non, di m sa w genyen. A ki lè w te la Sabine? Ou pa wè ki lè l ye Sabine? 1 è edmi di maten, se lè sa w sot nan entènèt Sabine. Ou pran figi m pou fè bradan w. E touye w benyen touye m? Touye m Sabine. Kòman m ap touye w la papi? Kòman w ap touye m? Kijan pou w touye m la ankò? Mwen menm k ap touye w. Se pa ou k ap touye m? Ou konnen m se yon moun malad mwen ye Sabine. Antouka papi m gen 18 an m pa wè pou ki rezon w sere m konsa. M pa ka nan bagay sa, kòm se nan prizon m ye. Paske Sabine si w pa ka nan bagay sa ou vle pran libète w pran Sabine. Ebyen pale avè m non, se libète w vle. E kay la w bezwen m ap ba w kay ou. Kote w gen pou ale Sabine? Kote w pou ale? A Bondye tiye m ap tiye w. M kite kay la pou w. Sabine, m p ap regrèt ou Sabine. Ale. Al pran libète w. Se libète w bezwen pran ale Sabine. M prale menm. M reziyen m. Ou mèt ale Sabine. Al pran libète w. M pa regrèt ou. Si w te mouri m t ap viv. Mwen menm tou m pa regrèt ou tou. M pa ka jwenn pwofesè Rena. Te merde. Fò m jwenn yon solisyon. Shit. Lè m lakay mwen, m fè sa m vle, m ni moun m vle, m alèz. Si m ap sòti la, m di moun lakay mwen m prale, yo pa gen pwoblèm ansanm avè m. E ou pa vle vin fè de twa jou lakay lan pou m mete w alèz. Oh, sa k w gade m konsa? Kòman w pran lari a la, Sabine? Kounya w konnen? Men non, e pa premye fwa m wè w pran lari a konsa, Sabine. Jan w pale la kòmsi premye fwa w konn kiyès ki rele Sabine. Ok, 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 Sabine. Sa vin fè la? Ou kwè m te di w m te gen pwoblèm avèk lepè a? Wi, m konnen w konn gen pwoblèm avèk granmoun nan, sa k pase? M kite kay lan. Oh! Kòm ou te di m ou alèz lakay ou, ou ka ban m de twa jou m rete. M vin lakay ou, sa w panse? Konsa, non, Sabine, oh! Apa w pouse m? Non, Sabine, kite kay papa w, Sabine. Oh! Non, non, Sabine. E pa mwen ki te, m di w ke si w gen pwoblèm avèk granmoun nan, ou ka vin fè de twa jou lakay mwen, men sa vle di pou w vin ret lakay mwen, Sabine. E pa rete m vin rete non, m vin fè de twa jou. Non, Sabine. Non, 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 Sabine. Dayè, dayè manman m la, Sabine. Si manman m wè w konsa la, Sabine, pral pale anpil wi, Sabine. Kòmsi w pa konn met rad sa yo sou ou? Non, lè m lakay mwen, Sabine. Lè fini, pa pale fò. Dayè manman m la, si l tande w, si l vin jwenn ou konsa, san fè kache manman m pa apresye w ditou, wè m pa janm di w sa. E jodi an mwen si di sa, e zanmi m ou ye, m oblije ba w verite a, Sabine. Ah bon? Ok, kounya m wè ki jan de moun ou ye. Se lè w nan pwoblèm pou wè si w gen bon zanmi. Men non Sabine, bon zanmi an pa vle di ke pou m pran pwoblèm pa w, pou m agrave pwoblèm pa m, m kapab ba w yon konsèy, men se plis pwoblèm ou vin ban m la wi Sabine. Ou pa janm di w te gen pwoblèm lakay ou non, ou te di m ou alèz. Wi, mwen alèz lakay mwen Sabine, men sa vle di kontan ke pou m pran tout chaj ou met sou do m Sabine, manman m la deja, ou konn, wo, manman m toujou ap apresye w deja Sabine. Pa gen pwoblèm. Dakò. Epi pa chache wè m. Non Sabine. Se pa pou anyen non m di w sa Sabine. Sabine. Enben ok si se konsa. Wi sista ou te mande pou wè m, sa w genyen cheri? Pwoblèm mwen genyen se ke m konnen se sèl mwen ki te ka ede m. Ban m di w, m prè, pale avè m Sabine, m prè pou m fè nenpòt sa m vle pou ou. E m konnen ou se sèl zanmi ki t ap di m non, ou konprann sa m di w lan? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen renmen w anpil Sabine e si mwen respekte w. Donk, mwen prè pou m fè nenpòt sa w ta mande m. M pa gen okenn pwoblèm. Mwen pa gen kote pou m dòmi, m pa lakay papa m nan ankò. Se nan lari m ap viv, konprann sa m di w? Èske w ka ban m yon kote lakay ou an pou m rete? Hein? Hein? Pou m byen tande, èske w ka ban m yon kote? Wi. Sabine, bon m di w cheri, ou konnen si se te pou mwen menm, m pa t ap gen okenn pwoblèm avè w. Men se ke moun lakay mwen ipokrit anpil. E si menm lè w konn vin lakay la, w konn wè jan y ap gade w. Donk, m p ap kapab, m p ap kapab vre. Se pou la premyè fwa w mande m yon bagay, ou mande m yon sèvis ke m p ap ka rann ou. E se si li t ap yon onè pou m ta rann ou l, men m p ap kapab Sabine. Paske pran w mete lakay lan, se retire pwoblèm met sou pwoblèm. Dayè ou menm ou nan lari, kounye a si m ta pral pran w met lakay la, se nou de k t ap nan lari kounye a. Dakò, mèsi ou mèt ale. Sabine eseye konprann mwen cheri. Mèsi ou mèt ale. Ok, pa gen pwoblèm. Donk.